Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ok, nou ap kontinye avèk sijè ke nou te genyen, la manifestation de la malédiction générationnelle et ses différentes manifestations dans la famille. Donk, nou te wè definisyon malediksyon an, epi nou te wè koz e orijin de malediksyon, e nou te pale de malediksyon liye o pak e alyans dyabolik, kote nou te montre gen de malediksyon ki vini nan yon fanmi, se paske te gen yon alyans, te gen yon pak, youn nan granparan nou yo te siyen, enben, piske pak sa yo te siyen an, alyans sa yo te fè a, piske li pa t brize, li pa t kraze, menm lè otè a ki te siyen pak la, li pa egziste ankò, men sepandan, lespri demonyak ki te an mouvman, yo toujou an mouvman, e se sa k fè kèlkeswa moun ki pran nesans nan fanmi sa, w ap wè ke nòmalman l ap atake, l ap konnen de moman difisil, paske gen yon alyans ki te fèt sou do fanmi an, swa yon pak oubyen yon alyans dyabolik ki te fèt, ebyen, w ap wè fanmi sa a, y ap konnen de moman difisil, e jan m te di a, se yon sèl bagay ki pou ede yo, se senpleman lè moun sa li aksepte Jezikri, epi nan lè l aksepte Jezikri, epi Bondye delivre l, li mande Bondye libète sou tout vye espri k t ap nwi li yo, e ki te nan fanmi an, enben pa la w ap wè moun sa li libere. Alò, kòm nou te di, ou kab wè menm lè moun nan ou konvèti, sa pa vle di pou otan si alyans sa ki te fèt nan fanmi an, li pa kraze, oubyen, piske ou konnen depi ou aksepte Jezikri, ou antre nan anbasad Kris. Lefèt ke ou antre nan anbasad Kris, w ap sezi, ou wè ke espri sa, demonyak sa ki te genyen anpriz sou fanmi sa, li toujou vle atake nou paske li ankò prezan si ou pa genyen yon priyè de liberasyon ki te fèt. Alò, nou te di malediksyon liye o pak e alyans dyabolik, ebyen, kounye a n ap wè de bagay, se la malediksyon parantal. Donk, se vre, nou te pale de sa, ou ka fèt nan yon fanmi, lefèt ke fanmi sa te konn sèvi dyab, enben, movèzespri, espri demonyak ki nan fanmi sa, w ap wè, li ap swiv, l ap swiv de jenerasyon an jenerasyon. Men, y a la malediksyon parantal. Malediksyon parantal la, kisa sa vle di? O, paran, jan m te di avan, paran, li kapab pwononse de malediksyon sou fanmi an, sou pitit. Alò yo di, la malédiction parentale, c'est lorsque certains parents ou personnes détentrices de l'autorité parentale profèrent des insultes ou des paroles négatives sur la vie des enfants. Alò yo di, malediksyon parantal la, se lòske paran ki gen otorite e ki gen pouvwa parantal la, epi li di de mo, li di de mo, li di de pawòl negatif sur les enfants, w ap sezi wè sa ke yo te di sou timoun sa a, enben li rive vre paske gon otorite k te fè l. Gon otorite k te fè l. E se sa k fè mwen te di ke antanke paran, papa, pitit, pa pwononse move pawòl sou pitit ou. Lè w pwononse move pawòl san w pa rann kont, timoun sa, pawòl sa gen dwa swiv li, paske se yon paran ki te di. Paske yon paran konn rete, ou di, a, timoun sa, ou menm, e ti vòlè w ap ye. Se papa l ou ye. Se manman l ou ye. Yn fwa ke ou te di se ti vòlè l ap ye, ebyen nòmalman w ap wè espri sa a, mo sa w pwononse a, li swiv timoun nan. Donk se sa k fè fòk nou pran prekosyon antanke papa, manman oubyen antanke paran pou siveye pawòl w ap di sou timoun. Pa egzanp, yo di, des personnes qui ont une autorité spirituelle peuvent prononcer des malédictions sur des individus sur qui ils sont établis. Paske pa bliye, apa de paran ki kapab di des mauvaises paroles, des paroles négatives sur les enfants, et des, kòm ta di sa, pawòl sa yo, li vini, li swiv timoun sa, e piske w te di timoun sa p ap anyen, enben se gade w gade w wè timoun nan pa anyen vre. Piske w di timoun sa se vagabon l ap ye, se gade w gade w wè timoun sa se vagabon l ap ye. Se piske w ap di timoun sa, ou menm, ou pa gen dwa janm reyisi nan lavi. Se gade ou gade w ap wè timoun sa, li pa reyisi nan lavi. Antanke papa, antanke paran, lè w rete w di yon timoun, a, ou menm, se yon moun sòt ou ye, w ap sòt, ou p ap janm anyen, ou p ap janm ka aprann anyen ditou. E gade w gade, ou wè timoun sa, tout timoun ap avanse lekòl, epi li menm, li pa kapab fè anyen ditou, paske papa l, paran l, te di yon move pawòl kont li, epi espri demonyak ki dèyè movèz pawòl sa, li swiv timoun sa, epi timoun sa, li pa gen dwa janm anyen ditou nan lavi l. Pa bliye, m te di, des personnes qui ont une autorité spirituelle peuvent prononcer des malédictions sur des individus sur lesquels ils sont établis. Donk, jan m te di a, yon pastè, yon responsab, depi l gen yon otorite espirityèl, segond la pa sèlman paran, men li menm li kapab pwononse des paroles de malédiction sitou. Se sa ke m te di, fòk ou pran prekosyon pou pa nan echanj, pou pa nan kòmsi echanj pawòl avèk yon lidè espirityèl ki sou tèt ou. Paske sa ka rive lidè sa a li pwononse des paroles de malédiction epi pawòl sa a li swiv ou. Nan Jenèz, Jenèz chapitre 49, vèsè 2 a 4, tande, e sa se Jakòb. Li di, Rassemblez-vous, écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël, votre père. Ruben, toi, mon premier-né, ma force et les prémices de ma vigueur, supérieur en dignité et supérieur en puissance, impétueux comme les hommes, tu n'auras pas la prééminence, car tu es monté sur la couche de ton père. Tu as souillé ma couche en y montant. Voilà. E yon pawòl de malediksyon ke Jakòb pwononse sur Ruben, le premier-né. Tande, li di, Ruben pa gen dwa gen mayèt la nan men. Antanke premye ne, li pa gen dwa, e kòmsi li wetire lidè fanmi an menm nan men l. Paske kòm ou konnen, chak premye pitit, se li ki genyen, an ta di dwa denès e dwa pou l dirije. Men lefètke misye fè sa a, ebyen, e Jakòb di Riben, monchè, ou p ap gen dwa preeminans lan paske ou te monte sou kouch mwen, ou souye li an y montant. Pa konsekan, prensip, m ta di, pou te dirije a, prensip lidè a, li pa nan men w. Frè m ak sè m yo, li ekstrèmeman enpòtan pou pa kite moun pwononse move pawòl sou ou. Sitou lè w pa konnen ki jan de moun moun nan ye. Pa egzanp, si se paran w, si se lidè legliz ou, pou pa kite l pwononse move pawòl. Paske depi l pwononse move pawòl, pawòl la, l ap suiv. Apa de malediksyon parantal, il y a aussi la malédiction liée au nom. Yo di le nom d'une personne peut être source de malédiction. Il y a des personnes, le nom a une connotation négative. Pa egzanp, gen non ou pote, non sa se yon sijè de malediksyon. Ou pa t konnen, se leve w leve, Ou jwenn ou ak non an, se paran w ki te ba w non an. Poutan non sa l ba ou a, se yon non kondanasyon li. Se non sa l ba ou a, gon espri ki dèyè non sa. Gon espri demonyak ki dèyè non sa, paske non an pa bon. Gen moun ou wè ki pa reyisi nan lavi yo. Se pa reyisi yo pa ta ka reyisi non, men se non an k kondane yo wi. Gen moun ou wè tout sa l fè vire kont li. Gen jèn fi ou wè ki pa janm ka marye. Gen jèn gason ou wè ki pa janm ka marye. Gen moun ou wè, ou pa konn wè nan fanmi an, moun sa se nan plasaj yo ye. Poutan, se non an wi. Se non an ki kondane. E se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou ke ou menm antanke paran, e pa paske non an se yon bèl non ou ta renmen rele pitit ou konsa. Ou rele l konsa se vre, men ou pa konnen ki espri demonyak ki dèyè non sa. Paske non an, li gon espri dèyè l. Pa egzanp, yon moun ki gen yon pitit fi ou rele l. Alò, m te konnen gen yon moun ki gen yon pitit fi l, alò, yo t ap eksplike istwa sa a, pitit fi li rele l Pèpeti. Pèpeti sòti nan mo pèpetyèl. Pèpetyèl, ou konnen se yon sen. E pa bliye ou konnen chak sen sa yo, chak estati sa yo, yo gen yon movèzespri ki dèyè yo. Ou konnen demwazèl sa li konvèti, men yo vin fè l eksplikasyon paske l pa t kapab anfante, yo vin fè l eksplikasyon pandan l ap dòmi, yo mande l kiyès ki te di l marye. Paske fi sa li gentan, yo te gentan marye l ak espri a. Se lefètke w ba l non sa a, non an, li kondane. A, se anpil priyè wi ki mete li deyò. Pa egzanp, yon moun ki fè pitit ou rele l Imakila. Imakila a, li soti nan Imakile. Imakile a, sa k pase? Li gon, se yon espri ki genyen, se yon estati ki gen yon movèzespri dèyè l. Donk, a chak fwa ou sa w ap rele moun sa a, enben w ap wè espri a kontan. E w ap wè moun sa a, li, se non an k kondane l. Mwen menm, m pa konnen moun ki rele Imakila kòmsi kòman vi a ye pou yo swa nan kesyon maryaj oubyen yon bagay kèlkonk, w ap wè moun sa a, ebyen, menm lè l ta marye, pa bliye wi, paske gon Imakila m konnen k marye. Poutan, Sè a li trè fèvan, l ap lapriyè, eksetera. Men w konnen li marye sèt, li pa ka anfante. Paske gen non bay yon moun, non an kondane. Se sa fè yo di w, yo di w sètèn pòt, alò sètèn pèsòn pòt de non ki siyifi doulè, malè, soufrans, povrete. Gen non w pote, ou gen bagaj nan men w wi pou ta reyisi nan lavi w. Men lefètke non sa a se yon non ki siyifi doulè, se yon non ki siyifi malè, se yon non ki siyifi soufrans, se yon non ki siyifi povrete, epi ou wè w ap konnen de moman difisil. Kite m li pou ou nan 1 Kwonik chapitre 4. 1 Kwonik chapitre 4. 1 Kwonik chapitre 4, le vèse 9 a 10. Jabès était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabès, en disant: C'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Jabès invoqua le Dieu d'Israël en disant: Si tu me bénis et que tu étends mes limites, si ta main est avec moi, si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Vwala. Manman Jabès fè li, li rele l Jabès. Jabès sa ki sa l siyifi? Doulè. Li siyifi soufrans. Li siyifi malè. Jabès ki etè trè entèlijan, tande, li se yon priyè. Li di, Jabès, pouki manman ba Jabès non an, paske li te anfante l nan avèk doulè. Piske l anfante l avèk doulè, epi li rele l Jabès. E Jabès ki konnen sa, ki fin konnen sa, ke non sa a, li poze pwoblèm, ebyen, li fè yon priyè devan Letènèl, e l di, Seyè, Jabès invoqua, li di, si tu me bénis et que tu étends mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Se grenn priyè sa a ki delivre Jabès avèk anba non sa a. Se gon non w ba yon moun, se son non de divinite, son non ke dan le mond envizib ke gen espri ki genyen yo. E lè espri sa genyen yo, ou menm ou rele pitit fi w la konsa, ou rele pitit gason w lan konsa, epi w ap wè timoun sa ap soufri tout lavi l. Se yon sèl bagay ki pou ede l, se chanje pou l chanje non an. Sinon, li gen pwoblèm. E pafwa w ap wè, si se yon jèn fi, w ap wè moun sa, li fiyanse an premye fwa, li fiyanse an dezyèm fwa, li fiyanse, fiyansay kraze. Se pa san rezon fiyansay la kraze. Men poutan se yon moun k ap sèvi Bondye, se yon moun k ap lapriyè, men poutan bagay la kèlkepa. Pa egzanp, si w pa dekouvri sa, kote bagay la ye a pou mete l deyò, a, bagay la ap toujou rete. Se menm jan an, si w nan yon kay, ou gen yon sourit ki mouri nan kay la, ebyen, l ap degaje de movèz odè. Donk, toutotan ke ou pa chèche kote l ye a pou w retire l, sant lan ap toujou rete. Ebyen, se menm jan an, gen non w genyen, lè w wè ou pa kapab avanse, fò w ta kesyone pou konnen non sa, kisa sa vle di. Mwen m rele Mistor, m pa konnen kisa non sa vle di. M pa konn kisa l siyifi. Bon, petèt nan Mistor ou ka jwenn mistè, bon, m pa konnen. M pa konnen. Men sepandan, gen non w genyen, lè w wè w pa kapab reyisi, lè w wè tout sa w vi manyen li kont ou, fò w ta kesyone, pou w ta mande gran paran w, moun ki te la avan, pou w ta konnen nan ki kondisyon yo bay non sa a. Tande, ou wè sa k pase? Manman Jabès rele l non sa paske li te soufri. Se yon non soufrans, se yon non malè. Donk Jabès ki konnen, li envoke Letènèl, Letènèl pote l sekou. Frè m ak sè m yo, fò ta kesyone non w genyen an. Yo di paske les noms portent en eux-mêmes des prophéties et donc ont une influence sur la vie des personnes qui les portent. Paske non an, li gen move bagay dèyè l. Non sa siyifi mizè, non sa siyifi povrete, non sa siyifi soufrans. Kounye a w ap wè, e fòk bagay la akonpli, se yon pwofesi li ye. Ou pa ka rele yon non ki siyifi soufrans. Ou pa ka pa nan soufrans. Yon non ki siyifi doulè. Ou pa ka pa nan doulè. Yon non ki siyifi malè. Ou pa ka pa gen malè k ap rive w. Yon non ki siyifi povrete. Ou pa ka pa pòv, kèlkeswa sa w genyen, se gade w gade, ou wè ou pa ka, tout sa w manyen vire kont ou, tout biznis ou antreprann yo kraze, e ou toujou nan prete, ou toujou nan achte kredi, eksetera. Kòmsi vi a, li vin yon vi de povrete. E se sa k fè li enpòtan nan priyè w pou w di, espri de povrete, espri de mizè, yo pa gen dwa swiv ou, paske se non an ki vini ansanm avèk yo. Lorsque vous portez un nom à connotation négative, chaque fois que l'on vous appelle, le diable répond amen. Tande, lè w gen yon non ki siyifi, ki gen yon konotasyon negativ, chak fwa yo rele w, dyab la rele amèn, dyab la aplodi. Paske non sa a, li nan anviwònman l. Non sa a, li lakay li. Donk, on non yo ba ou, se yon movèz espri, li gen yon espri demonyak dèyè li, se toutafè nòmal w ap wè vi w mizerab konsa. Poutan, ou nan levanjil, poutan w ap lapriyè, ou nan jèn, ou nan vèy de nwi. Se non an k kondane w konsa. W a konn wè gen moun, menm lè l marye, l oblije al nan fi deyò. W a konn wè gen fi menm lè l marye, l oblije al nan gason deyò. Non, paske se non an, wi, ki kondane l, paske non an, nòmalman, l oblije mennen vi sa, mòd de vi sa. Paske gen moun, gen bagay ou wè moun nan fè, se wè l wè l fè l. Li pa konnen. Paske lè l fin fè l, li fè li, li rekonèt sa, enben sa k pase, se non an ki kondane l. Paske pa bliye m di, non an, a chak fwa yo, ki gen yon konotasyon negatif, chak fwa y ap rele moun sa, dyab la reponn amèn. Pa egzanp, nan Jenèz chapit 33, ann Jenèz chapit 33. W ap wè nan Jenèz chapit 33, Jakòb. E ki sa k pase? Jakòb siyifi izipatè, et cela a une influence négative sur sa vie. E non Jakòb sa, ki siyifi mètdam, ki siyifi koken, ki siyifi vòlè, ebyen, ki siyifi, alò, vòlè pran yon bagay ki pa pou li, ebyen, Jakòb, li pa t ap kapab rive a non sa. Piske Bondye bezwen Jakòb kòm enstriman pou li, ebyen, sa k pase nan Jenèz chapit 3, yo di, Dieu a dû lui donner le nom d'Israël pour qu'il entre dans le plan de bénédiction divin. Gen non ou p ap janm ka rive si w rete avèk non sa. Wè Bondye, lè l kwaze avèk Jakòb, li di Jakòb, kòman w rele? Li di, mwen rele Jakòb. Li di, ou pa rele Jakòb ankò, ou rele Izrayèl. Paske avèk non sa a, Jakòb pa ta kapab rantre dans le plan divin, dans le plan de Dieu. Non sa a, Jakòb, Bondye pa ta kapab itilize l. Frè m ak sè m yo, fò w kesyone non w. Kisa non sa a siyifi? Bon, petèt menm jan avè m, ou gendwa pa jwenn siyifikasyon pou non w. Men petèt ou konnen tou, gen moun ki rele, ki gen yon non, non an kondane l. Pa egzanp, ou kapab di, bon, non sa li nan Labib. Se m rele pitit mwen Jakòb paske Jakòb nan Labib. Se vre, se nan Labib, men ou konnen gen non ki nan Labib ki gen yon movèz konotasyon. Jakòb siyifi izipatè. Pa egzanp, lè w pran yon pitit ou rele Jabès, Jabès, ki sa non sa siyifi? Siyifi soufrans, doulè. E pa paske se nan Labib li ye, epi pou m rele l, pou m rele l, se nan Bib la li ye. Men, li gen yon siyifikasyon lè l te nan Bib la. Non, se pa a paske yo rele w entèl. Ou menm, ou mwen, ti gason vwazin nan, li gen yon bèl non, m ta rele l konsa. Ap rele l non sa. Men se vre, ou pa konnen ki sa yo te fè non pou yo te rele l konsa. A, ou pa konnen non. Pafwa gen non, se yon moun ki ba w, se yon granparan ki ba ou l, epi lè l ba ou l, petèt li te ba w non an, li potko konvèti, epi non sa, li se yon non ki pote anpil tristès dèyè l, se yon non ki pote anpil doulè dèyè li, anpil pwoblèm dèyè l, epi depi ke non sa ak ou, ou pa kapab reyisi nan lavi w. Frè m ak sè m yo, li ekstrèmeman enpòtan pou ke, 1, faites attention à pitit ou. Pa pwononse move pawòl kont li. Paske gen pawòl ou pwononse kont timoun nan, se yon malediksyon li. E timoun sa a, l ap soufri, l ap konnen de moman de doulè, de moman nwa, paske ou te pwononse yon move pawòl. E se sa k fè, se pou kòm paran, se pou toujou pwononse de bòn pawòl kont timoun. Olye pou di l, a ou menm se yon ti vòlè w ap ye, di l ou menm se yon enjenyè pou ye, ou menm se yon avoka pou ye, ou menm se yon medsen pou ye, ou menm se yon enfimyè pou ye. Ou ba l de non, ou pwononse de pawòl pozitiv, de pawòl ki kapab ede timoun sa reyisi nan lavi l. Epi answit, se pa konsa w nèk tande on moun rele on pitit ou gen pitit ou rele l konsa tou. Fò w ta konnen kisa non sa vle di. E answit m ap konseye w, petèt si w te bay pitit ou on non, ou wè non sa a, li gen on konotasyon negativ, si w ka chanje non an, chanje non an. Si Bondye te chanje non Jakòb an Izrayèl, ou menm tou, non pitit ou a, si w konnen l gen yon konotasyon negatif, se yon non ki genyen de demon dèyè l, ki gen de movèzespri dèyè l, li ta enpòtan pou w ta chanje non an. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bòn joune e bòn semèn.